w dòmi, w ap mande tèt ou èske w te dòmi. Èske w te dòmi? E w ap mande èske w te dòmi vre. Ou fè rèv, ou bliye l. Ou pa konn sa w te wè. Anfèt, avan w antre nan pliren an, bon, sitiyasyon an konplike, mesye. Kite n di tout moun yo bonjou. E nou pa menm kite jounal la fini paske nou, administrasyon an, e pran yon desizyon la pou kanpe travay pandan rès jounen an. E imedyatman Bob fin di pliryen an. Se pliryen vrèman. Mwen si e sèten se pliryen vrèman. Donk, e dabò, bon, nou pa konn pou ki lè. Nou pa konn pou ki lè. Nou pa konn pou ki lè. Se dabò se kesyon rate oubyen m pa konnen, paske la rate a, bon, èske n ka di rate toujou? Pa gen, jodi a gen gaz, men gon sitiyasyon ensekirite ki fè Pierre Renel gaz la pa ka rive nan ponp yo ra, ponp li rive, se goumen, e enstitisyon tankou plizyè lopital, plizyè antrepriz, ou wè pòt yo ap fèmen sou kesyon gaz la, e Radyo Karayib pa epanye. E sitou sa nou menm nou konstate nan radyo a, se malgre gwo sitiyasyon ensekirite sa, moun ap mouri e Matisan vin yon vallée de l'ombre de la mort, kote moun ap pase ap pran bal pou san rezon, y ap tire sou machin, sou moto. E Kwadèboukè se prèske menm jan an, e nouvèl yo la nou bay yo. Men nou wè manke gon sirso o nivo popilasyon an. Swa pou prese otorite ki la yo pou yo bay bon jan rezilta, oubyen pou di yo si yo pa kapab ke yo rete kò yo. Paske sa n ap viv jodi a, m pa kwè nou te nan yon sitiyasyon ki te pi grav. Se vre gen de ansanm kondisyon ki koz, kondwi nou la a jodi a. Men, Bob, sitiyasyon an konplike. Yon moun w ap soti lakay ou pou w rive la, se kòmsi w ap riske lavi w. Ou soti, ou pa konn si w ap rantre. Donk, yon granmoun 95 an, nòmalman, se maladi ki pou touye l. Ki pou touye l. Nan nenpòt peyi ki respekte lavi moun, se maladi. Natirèl. Èske yon moun konsa, ou k ap tande nan nouvèl, li mouri pa yon mò vyolant, kote se bal li resevwa? Menm jan gen yon timoun 7 an ki mouri Kwadèboukè tou. Kwadèboukè, pitit pastè a. Donk, kisa timoun sa fè? Donk, nou rantre nan yon pozisyon, si nou pale, n ap viktim. Nan ri Nikola, nan sal de klas, pandan l ap fè devwa, epi ki resevwa yon bal nan ponyèt. E menm jan te gen yon dam, bebe ki te nan vant li an. Li mouri Kafou. Li mouri. Donk, nou di, nou, anpil moun di, se pale, si w pale, malè ap rive w. Donk, gon enkyetid, gon pè, men moun sa yo ki mouri a, si sa yo te di? Èske yo te pale? Se de moun ki t ap okipe aktivite pwofesyonèl yo pou laplipa, se de moun ki pa pale, k ap denonse ensekirite, men yo mouri konsa. Donk, èske n ap tann sou yon ban kote y ap fè apèl a nou pou nou mouri yonn aprè lòt, oubyen n ap vrèman frape pye nou pou n di nou pa kapab ankò? Sitiyasyon an konplike, Denel. Donk, se anons sa nou vin fè moun yo ke n ap kanpe pou jounen an. Tout di moun yo bonjou nan gran boulva a. E mwen panse fòm de arè de travay oubyen diminisyon dorè de travay diferant enstitisyon nan peyi a, se petèt youn nan fòm de pwotestasyon, m ta ka di ki ta kapab fèt jodi a tou pou fòse Leta a pran men, menm si sa pa fè pati de yon ansanm aksyon kolektiv popilasyon an ka gen, men yon arè de travay de diferant enstitisyon yo, e bon, mwen ankouraje lòt enstitisyon yo fè de menm, paske sitiyasyon an li ensoutnab. Donk m panse se youn nan fòm de presyon ke nou ka bay Leta a, lè m di Leta, Leta a gran E, pou fòse, e pou pèmèt ke moun yo genyen libète pou yo sikile. Li pa posib pou ke Matisan, zòn kote m fèt, men m ap gade l jodi a, m te rekonèt zòn nan. Mwen menm tout 11 è, minwi m te konn ap sikile nan zòn sa, sitou al jwe foutbòl nan lè sa yo nan zòn sa, sitou nan zòn dèyè Sine Senegal la, tout nan Site Makout la. E jodi a, menm gran jounen nou pa ka oze pase nan zòn sa. E sesi, sitiyasyon an la pran prèske tout peyi a e li inakseptab. Donk m panse tout moun dwe fè yon sirso, yon sirso kolektiv pou ke nou di non, sitiyasyon pa ka ret konsa. Donk, desizyon an se sa l ye. Donk, direksyon jeneral lan anonse ke n ap kanpe travay. Donk, emetè nou, wi, nou pa konn apetèn, nou pa konn pou ki lè. Èske otorite ap tande? Piske sitiyasyon gaz la kontrenn Wi, wi, men anpil arè travay, men se kapab tou pwofite yon fòm de pwotestasyon tou pou di non a sitiyasyon ke nou ye jodi a. Wi, wi. Bon, wi, e konsta li vizib. M sonje Franck Etienne, se nan vèy fe pwofesè Manigat te di ke la politique de mon pays est prise en otage par des dinosaures et des vautours. Quant à moi, je saurai toujours comment m'échapper des mauvais coups de griffes de ces bêtes féroces, malsaines, méchantes et criminelles. Jodi a, yo asiste nou nan sitiyasyon ke n ye an. Près la, jounen jodi a, gen yon defi doub ki devan près la. Mesye ki gen zam yo, sa rele majinalize yo, jodi a yo mete yo anfas près la. Se kòmsi se près la ki wè peyi a nan sitiyasyon ke li ye a, o mepri de otorite k ap touche pou bay sekirite, jistis, etsetera, kòmsi yo pa wè sa. Se nou menm ki vin kounye a anfas mesye yo kòm des emmerdeurs emmerdants. Pa menm on nòt de senpati yo pa genyen pou viktim yo, e yo wè imaj yo, yo wè kadav yo. Jodi a pou ap asiste moun, m gen yon moun ki di m li te pase yè ki te gen kadav nan rigòl dlo a toujou, yo retire yo, mete fatra sou yo pou brile yo. Men moun sa yo y ap brile yo, se de moun ki gen fanmi, pwobableman ki pa konnen si yo pran nan zatrap nimbo sa. Mwen m ap gade granmoun sa, ou wè se yon katouch de gran kalib ki chire l. Men se tris lè w ap viv yon sitiyasyon konsa. Maten an oditè lan kesyone elit yo, èske elit yo la? Si yo la, poukisa silans sa? Èske silans lan se yon silans konplis? Poukisa otorite yo pa santi yo boulvèse devan sitiyasyon sa a? Yo plis ap goumen pou pouvwa, goumen pou pòs, etsetera. Se kòmsi tout va bien, madame la marquise. E estasyon radyo an, m t ap pale a PDG a ki di kouman l jwenn yon ti gaz nan kontrebann pou sèvi tout yon popilasyon. Menm si nou pa ta de pwòp gre nou kanpe, men sitiyasyon peyi a pral egzije nou kanpe. E gen lòt radyo ki fon orè, yo chwazi emisyon ki plis, kòm tout emisyon yo enpòtan wi, men ki plis rive bò popilasyon an yo kanpe yo. Lekòl prèske la menm choz. Lopital gen k fèmen pòt yo. E jodi a bank jodi a nan peyi Dayiti, 3 jou. Si w gon ijans, Non, se yon fo sanblan n ap fè. Se kanpe nèt, se yon fo sanblan. Sa k ap rive la, se montre n ap montre gon bagay ki prale. E malerezman, Bob, chak tan nou nan sitiyasyon sa yo, nou kondisyone, nou toujou jwenn yon echapatwa. Donk, gen pwoblèm gaz, nou adapte nou. Men sa nou ye la, nou pa ka adapte nou, se non pou n di. Pa gen mwayen pou n adapte nou, nou pa ka kowabite a sitiyasyon sa. Li, sa dire twò lontan. E se yon sitiyasyon ki li pa kòmanse jodi a, men paske o depa pa t gen desizyon ki te pran pou te frennen l ki kondwi nou la. Nou eseye mete pansman sou maleng, nou pa trete kansè ak pansman. Donk, a chak fwa nou nan yon sitiyasyon pou nou kanpe nèt, nou toujou ap chache yon mwayen. Labank ap fonksyone 3 fwa pa semèn. Sa vle di kisa? Lekòl egalman. Si m gon ijans e madi. 3 fwa pa jou. Donk, lendi, mèkredi, vandredi, madi si m gon ijans. Donk, lekòl 3 fwa pa semèn. E lopital prèske kanpe. Mibalè ki prèske resevwa 68 pousan ka de kovid ki gen nan peyi a, pandan gon yon remonte espektakilè de ka de kovid, yo anonse yo pral kanpe. Yo gen yon ti estrikti solè ki ka ede yo avanse tou piti, men yo pa ka kenbe. Nan depatman Latibonit peyi a, plizyè moun, anviwon yon dizèn deja, mouri paske te gen detrès respiratwa. Sa vle di se de ka ki te ka sove. Se de moun si yo te jwenn akonpanyman, aparèy ki pou jeneratè doksijèn nan an pàn. Donk, se yon sitiyasyon nou mete pansman, nou pa kapab. Fò nou klèman di nou pa kapab. Fò nou kreve abse a, nou pa ka met pansman sou li. Donk, mete, fò gon bagay ki fèt. Donk, nou pral nan bank 3 fwa pa semèn, li pral yon fwa pa semèn, jan li pral kanpe nèt, ou pral gen pwoblèm kominikasyon, ou gen pwoblèm deja pou alimante lopital yo, pral deja gen pwoblèm transpò. Donk, menm nan bank yo, si w al fè yo pa ka ba w kantite kòb. Yo pa, labank lan, si w bezwen plis ke 500 dola, yo p ap ba ou. Donk, nou pa fonksyone. Donk, fò nou klè, nou di nou pa fonksyone. E pou, dayè, e sa n ap poze, malerezman, tout estrikti ki la, ki pou nan sosyete sivil, pou ap defann dwa moun, yo tout ap fè politik. Yo tout gen kan, yo tout gen akò y ap sipòte. Ki fè tout moun nèt ap fè politik, chak moun ap kouri. Pandan n ap pale la, n ap di bagay la grav la, otorite yo pa di anyen, nèg ap touche frè, lajan nan trezò piblik la. Jodi a, gen moun k ap goumen pou y al nan nouvo gouvèneman. Sa vle di, sa k ap pase peyi a, mesye, on dirè pa enkyete moun yo vre. Li pa prensipal preyokipasyon. Donk, fòk gon bagay ki di. Donk, kanpe 2 jou, 3 jou, on jou, fè grèv detanzantan, mwen sa yo pa bay rezilta. Donk, dwe gon bagay definitif ki pou di, paske sitiyasyon sa, moun pa ka kontinye viv ladan l. Wi, kòm la honte est un sentiment révolutionnaire, se pa tout moun ki gen kapasite sa, e pa tout moun ki konn wont, men nou menm k ap viv ann Ayiti jodi a, nou fatige, nou boulvèse. E Thomas Sankara te di, n ap rive nan yon kafou, n ap kesyone tèt nou, soit du champagne pour quelques-uns ou de l'eau potable pour tout le monde. Èske jodi a nou ka kontinye ap karese l'amour du gain nan clanisme chacun pour soi et pour son clan, epi peyi a ap plonje? Ayiti jodi a la, nou pa bezwen pase akote pou nou di li vin yon antite kawotik, engouvènab. L'amour du gain, l'avarisme, donk pa t gen moun ki wè site a, pa t gen moun ki wè byennèt kolektif la nan dirijan nou yo, chak moun se te pòch yo, se te enterè pèsonèl yo. Donk jodi a n ap plonje e gen de risk m pa mande yon konfrè al pran. Poukisa? Paske si w pran yon katouch, m pa gen ki lopital ke m ka refere w. Fanm ap mouri, y ap pouse timoun, timoun ap mouri, fanm an mal danfan, tout lopital yo, yo about, yo pa gen oksijèn, sa ki nan gran sid yo pa gen travèse pou yo. Donk sitiyasyon an difisil, zanmi oditè. Nou gen volonte, se vre, nou menm nan Radyo Televizyon Karayib, devan kafou sa a, nou pa konn ki sen pou nou adrese nou, nou pa konn si pou n monte, si pou n desann. Donk, nou senpatize n avèk tout viktim yo, tout moun k ap kriye jodi a, tout moun ki gen yon pwòch ki sòti k pa rantre, sila yo ki gen pwòch nan men ravisè k ap mande yo lajan ke fanmi an, menm kan yo ta mete tout ansanm pou tout rès vi yo, lajan ke yo p ap janm ka konte, nou solidè avè yo. Donk, nou pa kapab, nou bouke, nou fatige. Se yon arè de travay ke Karayib pran paske tout sa w sot di yo la Bob, sitiyasyon an konplike e pèsòn pa ka kanpe gade fas a sitiyasyon sa. Donk, mwen panse se sou nòt sa, Nel, mesye, mèsi. Plus rien, vraiment plus rien n'étant à l'ordre du jour, je déclare fermé le boulevard 5 7 30 d'aujourd'hui. Excellente journée, bon lundi et bonne semaine à tous et à toutes. Que la paix et la santé règnent sur Port-au-Prince et sur Haïti tout entière. Que Dieu bénisse Haïti et qu'il pardonne le monde. Que cette nouvelle journée, cette nouvelle semaine vous apporte de très très bonnes nouvelles, de vrais sourires et de bénédictions sans fin. Allez et bonne journée au nom de la puissance et de la miséricorde du Père, au nom de la sagesse et l'obéissance du Fils, au nom de la vertu et de la clairvoyance du Saint-Esprit. Bonne semaine tout le monde. Nou bouke, Radio Caraïbes bouke, nou fatige, nou pa kapab ankò.